Nou pwofite pou nou di tou, semèn nan, lidè anblematik FREN an, Fòs Revolisyonè Dantant Nasyonal, Guy Philippe, te fè yon entèvansyon laprès ke anpil moun bay entèpretasyon pa yo. Prezidan Guy Philippe, fas a tout rimè ki t ap sikile, te fè yon entèvansyon, li te di si FREN tout moun ki vle kowabite avèk li, FREN reklame yonn nan de tèt pouvwa a. Si ou gen prezidans lan, fò nou gen primati a. Se pa yon kesyon, e moun yo di FREN nan kou de kasasyon. FREN pa nan kou de kasasyon. FREN gen menm refleksyon li te gen pou kou de kasasyon. Li di kou de kasasyon pa janm pote anyen pou peyi sa. Pa janm anonse chanjman anndan peyi sa. Okontrè, kou de kasasyon, se toujou sistèm nan li rejenere. Sepandan, si pou nou fè yon sakrifis pou peyi Dayiti, tankou nou toujou di l anndan FREN, notamman prezidan an, okenn sakrifis pa two gran. Si pou nou konpoze a yon moun, pou nou kowabite a yon moun, swa nan kou de kasasyon ou tout ot moun, enben, si nan machin nan nou pa ka yon senp pasaje, pou si tout fwa machin nan pral tonbe nan falèz, pou nou sèlman ka konstate l ap tonbe nan falèz. Nou di, fò nou mennen w sou volan an, pou si l pral tonbe nan falèz, non sèlman pou nou ka vire volan an, pou nou ka frene machin nan, nou fè l fè bak pou nou retounen l pran yon lòt direksyon. Se nan kad sa a nou mande primati lan, si tout fwa pou nou kowabite a nenpòt ki moun, paske nou konstate l, menm dènyèman la, prezantasyon Fritz Jean, li montre w yo gon yon bidjè de gè, 12 pousan pa ka depanse ladan l. E se sa wi pwoblèm nan. E si w pa konn sistèm nan, ou ka vini, se pèp la kouri dèyè w, ou pa ka fè anyen pou li. Vwala nan ki ka prezidan an te di, an ka ke nou jwe kou de kasasyon, yo vle negosye sa a, enben, si se yon kad de negosyasyon pou nou antre nan pouvwa a, pou nou sove Ayiti, n ap antre ladan l. Se pa ke nou al n ale nan kou de kasasyon. Nou pa la moun. On moun ki vle kowabite avèk nou, ou vle pote on chanjman, nou prè pou nou kowabite, pou nou fè sakrifis la, men neyanmwen, nou, men ki pozisyon nou. Vwala poukwa m reyini nou jodi a, pou nou di se 1 an FREN, FREN pa ka fete, paske manm nou nan prizon. Nou te gen pou nou te fè yon gwo woumble, yon woumble jodi a, padon. Nou pa kapab, piske ankò lidè nou pa ka rantre, pèsekisyon pi rèd, y ap siveye l pi rèd. Men n ap òganize nou pou l antre yon jou, pou bebe sa a k ap vin gran an kapab ouvri pòt, ap ouvri pòt la pou ka gen yon lòt peyi, pou nou kapab bay peyi sa a yon lòt direksyon. Jisteman, gen moun ki sou deklarasyon sa ke ansyen senatè eli Guy Philippe fè sou kesyon an, pa rapò avèk yo konnen le 7 fevriye ki pral vin la, li gen, li a 90 ou 98 pousan chans pou ke CPT a li remèt pouvwa e moun ki plis an kou pou kapab pran l se Kou de kasasyon. Gen moun ki konsidere se yon echèk ke FREN sibi pa rapò avèk yo kite ideyal yo pou yo foure tèt yo nan kasasyon e pou yo mande ne serait-ce que yon pati nan swa primati ou di mwens yon lòt bagay. Èske w konsidere kòm yon echèk? Jamè! Ki ideyal FREN? Revolisyon. Revolisyon, chanjman radikal. Chanjman o nivo de sante, chanjman o nivo de edikasyon, chanjman o nivo de enfrastrikti woutyè e ot, chanjman o nivo de sistèm enèjetik. Donk, si peyi a rive la, se yon sakrifis pou nou fè, pou nou antre nan yon gouvènman, pou nou anonse chanjman sa a. Paske m tande moun yo di nan tranzisyon, ou pa ka fè chanjman. Nan yon tranzisyon 90 jou, ou pa ka fè chanjman. Nan yon tranzisyon 120 jou, ou pa ka fè chanjman. Depi tranzisyon an ap dire 365 jou, ou ka anonse chanjman. Ou ka pwodui yon pakèt bagay. Ou ka kreye anplwa. Ou ka rezoud sèten pwoblèm de salè. Ou ka fè bokou de choz. Se nan kad sa a, nou di, s'il faut pou fè sakrifis la, pa bliye, nou di pou nou pran pouvwa la. N ap fè revolisyon, se pouvwa n ap chèche. Donk, si tout fwa pou nou konpoze, pou nou kowabite avèk moun ki di yo vle chanje nan peyi sa a tou, enben n ap kowabite avèk yo. Men neyanmwen, nou gen kontwòl, yon minimòm de kontwòl anndan pouvwa la, pou ke chanjman nou vle pote a, pou nou ka pote l. Ou wè, jodi a, Fritz Jean tèlman pa gen kontwòl pouvwa a, ou wè l di w li gen entansyon fè sètèn choz, men li bloke. Donk, on nèg ki nan CPT, wi, li bloke. Vwa pou on senp minis, vwa pou on senp direktè. Donk, jodi a, pa bliye, m toujou di l, gen 3 chèf anndan peyi a jodi a, nan tout gouvènman. Gen prezidan an, gen premye minis lan, gen minis finans lan. E pi gwo chèf lan jodi a, e minis finans lan. Ou wè lè yo mete 9 CPT sa a, yonn pa gen pouvwa minis finans lan gen. E si minis finans la pa vle yo depanse yon goud, yo p ap depanse yon goud. E se sa k rive Fritz Jean la, ki fè l di w, bon, poukisa pa ka gen yon gwo tab pou yo mete CNMP ansanm, pou yo mete Kou Sipèryè dè Kont ansanm, pou yo mete ministè finans, pou yo dè pwojè yo bezwen reyalize, pou yo reyalize l. Enben, fò w konn reyalite a. Reyalite a, depi ministè finans pa vle yon bagay reyalize, li p ap reyalize. E si te gen yon sèl prezidan, prezidan t ap fè presyon sou li. Men lè gen plizyè prezidan, l ap apiye l sou tout prezidan, sou tout ekip ki ann akò avè l. Pa bliye, fò gen 5 manm mete yo dakò anvan pou reyalize yon bagay. Donk, kisa w ka fè, w p ap fè. Vwala poukwa nou di nou menm, pou nou antre la, se pa ideyal non, se yon chanjman radikal avèk mwayen nou gen anndan peyi an e avèk kòb nou bezwen prete nan lòt moun pou nou fè chanjman radikal sa. Men nou te di tou nou konnen ke tranzisyon an se pa li ki pral pote solisyon. E dayè nou konnen ke Lakou de kasasyon ki pral ranplase CPT a se yon lòt tranzisyon ke li pral ye. Kisa nou bezwen? Yon prezidan ki eli, ki pral fè de, ki pral vini avèk yon gouvèneman ki stab. Nou bezwen yon gouvèneman ki ap dire 5 an, ki pral gen de pwojè, ki pral vini avèk de enfrastrikti, jere koze sekirite a a lon tèm. Se tout sa nou bezwen. La question qui se pose, poukisa Fren pa t kite Kou de kasasyon pran pouvwa e konsantre l pito pou l t ale nan eleksyon ke rantre nan tranzisyon an epi kite eleksyon an? Trè byen. Lè w fè yon tranzisyon, se lè a tout chanjman ka kòmanse anonse. Nou di pou rezoud pwoblèm sekirite a, fò gen moun ki konnen, ki vle. Ou pa wè jodi an kisa CPT Fritz Jean di w? Li di w ekip ki la avan n rive pa gen okenn moun ki te gen volonte, volonte manifès pou yo te konbat bandi yo. Si yo met yon ekip moun la ankò ki pa gen okenn volonte pou yo konbat bandi yo, vagabonday k ap fèt nan peyi a, kòman w ap fè jwenn rezoud pwoblèm sekirite a? Kòman referandòm la ap kapab fèt? Kòman w ap kapab rezoud pwoblèm eleksyon an? Nou bezwen dezòm konpetan, responsab, dinamik, ki di tèt li l ap bay popilasyon yon lòt peyi, ki l ap rezoud pwoblèm ensekirite a, pou nou ka rezoud li. Men nou di l, depi nou jwenn li, nou mande 90 jou pou nou bay yon lòt lueur d'espoir a popilasyon an, pou nou montre nou ka rezoud pwoblèm ensekirite a. Se klè wi. Men si yo pa ka rezoud pwoblèm ensekirite a, y ap pral fè yon eleksyon jan yo vle, y ap mete moun ke yo vle, e pwoblèm nan, se deplase y ap deplase pwoblèm nan. Donk, goumen an ap toujou fèt, sèlman yo deplase l, yo mete yon lòt moun, konba a pral fèt yon lòt jan. Tout moun ki bezwen fè vagabondaj anndan peyi a, ap kontinye fè vagabondaj la. Donk, selon ou menm, minis, ansyen senatè Guy Philippe deja pare pou l ta pran pòtoprens nan tèt primati a? E a nenpòt moun ki vle nou kowabite avè l pou nou pa gen twòp dezòd anndan peyi a, pou moun sispann mouri anndan peyi a, pou nou kapab jwenn yon pè despri, enben nou prè pou nou kowabite avèk tout moun ki pa gen pwoblèm avèk lalwa, epi pou nou rezoud pwoblèm peyi sa a, rezoud pwoblèm peyi a, sètadi rezoud pwoblèm ensekirite a, fè referandòm nan, fè eleksyon an, epi depi nou an yon eleksyon lib e onèt, enben ekip frè a pran pouvwa la pou l bay peyi a yon lòt direksyon. Men rive, pou ta rive nan tèt primati a, nou vle pale de senatè Guy Philippe, si tout bon li ta vin premye minis, èske w panse nou pral gen menm chire pit sa antre gouvèneman ki la epi CPT a? Wi, sitou pa rapò avèk kòmsi nou pa gen menm ide. Non, depi pa gen moun k ap piye, depi kòb leta ap byen jere, depi gen Kou Sipèryè dè Kont ap byen jwe wòl li, yo mete moun nan Kou Sipèryè dè Kont k ap byen jwe wòl li. Se yon pwoblèm lajan wi ki fè tout vagabondaj la ap fèt la. Depi yo respekte nòm yo, yo respekte lalwa, pa gen anyen k ap fèt, pa gen okenn dezòd. Chak moun gen limit yo. Afè chak moun gen yon kòb, y ap vin fè pataj gato sa, se li menm ki bay pwoblèm sa. Pa gen lòt pwoblèm non ankò. Li se yon pwoblèm pouvwa tou. Se kiyès k ap kòmande, pawòl kiyès k ap pase, etsetera. Non, ban m di w, gon prezidan ki gen wòl li, genyen yon primati ki gen wòl pa l, ki gen CSPJ. Donk, yonn nan bagay yo di w, sètadi, yon primati, ou konnen dwòn pa dwe ret nan men w, dwòn kamikaz pa dwe ret nan men w, se yon bagay ki dwe jere pa lapolis ou pa lame, ou pa dwe kenbe l. E la w kreye de pwoblèm. Paske w se yon òm politik. Ou se yon òm ki gen sektè pa w. Bon, si lòt sektè w pa renmen l, ou vle lage bonm sou li, kisa k ap anpeche w fè l? E se la mwen dakò avèk sèten pwen CPT Fritz Jean debat, se gon seri de sistèm de vagabondaj, fò nou tout denonse l, fò OPC denonse l, fò dwa de lòm denonse l, paske ou pa ka bay òm politik yo mwayen pou yo detwi advèsè yo e ènmi yo. Donk, imajine w, e se yonn nan ka ki fè prezidan Guy pa ko antre, li antre l al tèl kote, nèg yo vle lage yon bonm kamikaz sou li, sou pretèks se yon erè, oubyen se bandi ki gen dwòn kamikaz. Y ap fè l. Men, lapolis ap di li pa ka fè l, piske li menm li relativman net. Men di se lapolis oubyen lame ki ta dwe nan kesyon jesyon dwòn kamikaz la. Èske nou panse, pa rapò avèk fuit ki genyen nan enstitisyon sa yo, m vle pale de lame, FADH la avèk PNH. Donk, èske nou ka fè, èske nou panse nou ka fè yo kredi vre avèk jesyon dwòn kamikaz la? Tankou, maten an, enfòmasyon yo ta fè kwè gen kèk sòlda nan FADH ki dezète. Èske w panse la a, bay PNH oubyen lame jere dwòn nan, èske dwòn yo pa t ap rive nan men bandi yo? Se pa tout polis k ap jere li. Se pa tout lame a k ap jere l. Se yon selil byen wode ke w mete l jere sa. Se yon inite w ap bay responsab li. E m kwè DG polis la pa osi senplis pou l kite dwòn yo nan men nenpòt moun. Ap gen yon kote, y ap gen kontwòl yo, e moun k ap fè l la le pli souvan pa fòseman polisye, se yon teknisyen ki ka konn kòman manipile l, kòman pou yo jere l. Pa bliye, lè y ap lage l lan tou, sa pa di premye minis la p ap okouran, primati a p ap okouran non. L ap okouran, men se pa li menm ki gen otorite pou lage l. L ap lage l, si l mande pou yo lage l yon kote, enben, ekip k ap lage l lan ap evalye èske li nesesè pou lage l kote sa a vre. Men lè w kite l nan men l nan, li vle, li wè l pral pèdi pòs li, enben depi yon moun gen pwoblèm, nenpòt bagay li kapab fè. Ok, e minis, e pou nou konbat sistèm sa a, si e sèlman si nou ta koabite a sistèm sa a. Sistèm nan arive kraze prezidan Jovenel paske Jovenel te prèske sèl. Si l te gen yon ekip dèyè l, li pa t ap kapab. Ou wè jodi an, tout moun ki te dèyè l yo, tout moun sa yo nan pouvwa jodi an ki asasinen l la. Donk, men, ekip fren an ap bò kote Guy Philippe, y ap ba l tout apui nesesè pou yo, non, pou yo rive kote yo bezwen rive a. Nou pa bezwen detwi sistèm nan. Nou bezwen fè l chanje de konpòtman. E pa bliye, pale de sistèm, te gen yon move sistèm tou an Repiblik Dominikèn. Aprè eleksyon Balaguer-Peña Gomez, yo konstate Peña Gomez vin pase nan eleksyon an, yo di, a, peyi an danje. Nou gon bagay nou va fè. Enben, nou pa ka bay Peña Gomez pouvwa la, n ap retire pouvwa nan Peña Gomez, n ap fè yon koken, n ap bay Balaguer li. Men neyanmwen, n ap ekoute l. Olye de katran, l ap fè dezan. E klas posedant dominiken an, oligak yo, enben, kounye a yo di, atansyon, fò nou pran peyi an men. Yo envesti nan edikasyon, yo envesti nan spò, yo envesti nan sante, yo envesti nan enfrastrikti woutyè, yo envesti nan kreyasyon danplwa. Enben, jodi a men yo, enben, tout moun achte sistèm nan wi. Pwoblèm sistèm nou an, se ke li pa vle anyen chanje e l vle sere to a chak fwa pi mal. Jodi a ou wè pa gon moun ki ka manje anndan peyi an. Pa gon moun ki gen yon anplwa anndan peyi an serye. Se sèl nan gang yo ou jwenn anplwa. Se sa wi nou gen pwoblèm sa nou gen a sistèm nan. Si sistèm nan vle konpoze pou l chanje l, pou nou tout chanje l, pou nou gen yon lòt Ayiti, enben n ap konpoze avè l wi pou nou chanje l. Men yo pa vle chanje. Yo vle detwi tout moun. Se sa nou gen pwoblèm avèk yo. Donk, ou pa wè Sendomeng, olye sistèm nan eklate, yo amenaje l, yo fè tout moun ka viv ladan l. Poukisa yo pa ka fè l tou an Ayiti? Poukisa yo pa ka bay yon salè rezonab an Ayiti? Poukisa pa ka gen kreyasyon danplwa anpil kote an Ayiti? Poukisa moun k ap travay, salè li pa kapab reponn a bezwen reyèl li? Se sa nou mande. Poukisa si yon moun malad, se Repiblik Dominikèn pou ale lopital? Poukisa majorite Ayisyen ki sou nan zòn fwontyè yo, se Sendomeng y ale lekòl? Se pwoblèm sa nou di fò nou poze l. Poukisa pwofesè yo, depi nou konnen toujou ap revandike dwa yo, ou pa janm jwenn yon jou gon minis ki ka satisfè l, paske pwoblèm nan pa nan ministè de ledikasyon nasyonal, pwoblèm nan nan ministè finans. Ebyen se pwoblèm sa yo nou mande ki pou chanje. E fò nou goumen pou yo chanje l. Jounen tout moun konnen ministè finans se sous pwoblèm, sous de tout pwoblèm Ayiti, ebyen n ap jwenn yon minis ki sòti, se prezidan k ap chwazi vrè minis finans li, avèk vizyon li, ki pral mete l an aplikasyon pou nou retire peyi sa nan enpas ke l ye a. Ou pa wè yo bezwen minis finans sa, se nan bid li y al pran Alfred. Alfred vin defann enterè peyi Dayiti. Ou pran yon bidjè de gè, 12 pousan pa ko depanse ladan l. nou rete 3 mwa pou egzèsis fiskal la fini, kote rès kòb la ap fè? Se sa nou ka poze kesyon, èske se yo k ap ede nou oubyen nou k ap ede etranje yo? Kote kòb sa ap fè? Èske n ap mande kote kòb sa ap fè? Depi lè prezidan Jovenel ale a, oken pwojè pa reyalize. Nou mande kote rès kòb sa yo? Èske kòb sa yo retounen nan trezò piblik lan? Non, kòb sa yo disparèt. Kote y ale? Nou poze kesyon. Pa bliye, Ahmed Sékou Touré te di nou, pandan pran sa, ce sont les pauvres des pays pauvres qui ont enrichi les riches des pays riches. Anpil moun ki rich se la yo vin anrichi, men kote bagay la vini? Sa k pou di m se pa lajan trezò piblik sa y ap pran, yo pa kite l depanse nan gran pwojè pou nou wè sa n ka fè, enben yo bloke li, epi kòb lan disparèt. Epi yo vin di yo vin ede w. Kote èd sa yo? Nou pa wè yo. Kisa èd sa yo fè? Depi aprè le départ de Jean Claude Duvalier, se sou Jovenel la ou wè de gran pwojè ap reyalize. Tout ti pwojè w reyalize, daprè sa yo di non, se bid wi ki finanse yo. Se bid ki bay kòb la, se Bank Mondyal ki bay kòb la. Kot lajan trezò piblik yo fè? Se sa wi nou mande. Nou mande jodi an, il est temps ke se nou menm ki pou nome minis finans nou, se nou menm ki pou nome DG polis nou, se nou menm ki pou nome minis afè etranjè nou, se nou menm ki pou nome minis planifikasyon nou, e tout lòt ministè yo, ministè jistis, pou nou rekonkeri souverènte politik nou, sekiritè nou, e alimantè nou, pou nou bay peyi sa yon lòt direksyon, pou tout Ayisyen santi yo konfòtab pou yo viv anndan peyi a.